atis byen koni ki te teste pozitif e ki te priz an chaj pa lèzotorite sanitè, ka li ap evolye trè byen. Eta sante l stab, li fè anpil anpil pwogrè. Li reyaji trè byen a asistans medikal li resevwa pandan izolman kote li ye nan Mirbalè a. Deja, otorite sanitè yo ap etidye posiblite ansanm avè l pou yo ta egzeyate l. Li gen bon relasyon avèk pèsonèl swanyan an e li an kontak pèmanan tou avèk rès fanmi l. Kanta bèlj la, li menm tou eta sante l pwogrese, li montre yon bòn evolisyon pa rapò a fason li swiv asistans e li sibi asistans medikal ke otorite yo ba li. Donk, nou vle di ke tout moun ki ofisyèlman teste pozitif aktyèlman pa, alò, de kowonaviris la, yo nan izolman, yo resevwa asistans otorite sanitè yo e jiskaprezan sitiyasyon yo stab e y ap byen evolye. Se pou m reprann ka espesifik sou atis la, otorite yo ap etidye avè l posibilite pou ke nan tan k ap vini, yon tan ki pa twò long, pou yo ta egzeyate l. On ti rapèl, 7 ka a yo, li konsène 3 depatman. Depatman Latibonit, depatman Lwès, depatman Sidès. N ap yon fwa ankò mande popilasyon an kontinye respekte tout konsiy ministè sante piblik yo. Gen de spot de sansibilizasyon ki ap pase, ki sou rezo sosyo, sou radyo, sou televizyon ki mande popilasyon an swiv yon seri konsiy, respekte règ ijyèn yo, enben pa fè tèt di, respekte tout sa otorite yo mande nou fè e tout sa ki di nan spot sa yo. Youn nan dispozisyon Leta pran pa rapò a moun ki teste pozitif yo, se yon asistans sikolojik, yon akonpanyman ke yo ba yo. Non sèlman yo ba yo, fè prizanchaj pou yo nan lopital kote yo ye a, men gen dè zotorite sanitè ki toujou rete an kontak pèmanan, non sèlman avèk malad yo, men avèk fanmi malad yo. Nan ka atis la e nan ka tout lòt moun yo, doktè Delly, Patrick Delly pli presizeman, toujou pale plizyè fwa chak jou avèk malad la pou ke malad la konnen ke li pa pou kont li, se tout peyi a ki avèk li, ki ap soutni l nan moman difisil sa. Nou pa swete e Leta mande pou pèsonn moun ki konnen yon moun malad pou yo pa fè stigmatizasyon sou li, pou yo pa lonje dwèt sou moun nan, pou yo pa rejte moun nan nan sosyete a. Okontrè, pran l an chaj, ede l pou yo akonpanye l pou ke Leta okouran ke moun nan prezante dè sentom, yo fè tès sou li e si l pozitif pou ke Leta pran l an chaj. Bri kouri sou moun p ap rezoud pwoblèm yon moun ki evantyèlman ta gen sentom. Al kache p ap pèmèt ou geri de maladi a. Se prizanchaj la e li menm ki ka pèmèt ou soti okazou ou ta teste pozitif. Nou mande tout moun kolabore, bay enfòmasyon. Pa egzanp, yon moun te kapab antre sot aletranje nan yon vòl ansanm avèk yon moun ke lè yo teste moun nan li pozitif, enben, ou menm, lè y ap refè, lè y ap fè travay pou gade, resanse kantite moun ki te nan avyon sa a, repètorye moun yo, idantifye yo epi antre an kontak avèk yo, pa kache enfòmasyon yo. Bay enfòmasyon an. Doktè Demercant ki bò kote m nan la kapab pataje enfòmasyon sa a avè nou. E nou deja gen anpil emisyon ki fèt sou maladi a, m tande anpil medsen entèveni. Youn ladan n se prezidan Asosyasyon Medikal Ayisyèn nan ki di yè, nan yon emisyon avèk Valéry Numa, yon moun ki malad kapab kontamine omwen 3 lòt moun. Donk, lè w nan kay, ou nan kontak avèk moun bò kote w, si w kache maladi sa a, sa vle di ou gen posiblite kontamine tout yon kominote. Donk, piga moun kache sentom evantyèl ou prezante, piga moun ap mawon. E kant yo plase w an karantèn tou, fòk ou respekte konsiyn Leta. Pran desizyon ki pran pou mete w sou kote anndan lakay ou, sa pa di w malad, men y ap swiv ou. Donk, ann kontinye kolabore, kontinye fè prèv de responsabilite pou ke nou limite pwopagasyon maladi a. N ap kòmanse pa salye desizyon ke gouvènman an fè kote ke li gon ouvèti despri an tèm de depistaj dè ka, kote ke chak fwa yo jwenn yon nouvo ka, y anonse popilasyon an e yo di nan ki zòn li soti. Sesi se an kontradiksyon an jeneral a sa ki konn fèt deja. Donk, nou pran nòt ke prezidan an chwazi pran dè mezi tèl ke fèmen lekòl, fèmen faktori, mete kouvrefe e kanmenm pran yon seri de mezi pou ke nou wè si nou ta kab fè priz an chaj malad ki pral enfekte yo, paske nou konnen n ap genyen ka e n ap gen anpil ka kanmenm. E nou menm nan Fondasyon Reginald Boulos e nan MTV Haïti, nou panse ke moman an se yon moman de kalm, se yon moman de solidarite, se pa moman panik, se pa moman de lutte pour le pouvoir, se pa le moman de politique partisane, se de preferans moman pou ke tout moun mete men yo ansanm, mete kè yo ansanm, mete lespri yo ansanm pou nou fè fas a menas kowonaviris la. Doktè Boulos, bò kote pa w, antanke medsen, èske w ta gen de rekòmandasyon pou gouvènman? M tande nan plizyè medya nan peyi Dayiti ke w bay de rekòmandasyon. Èske w ka pataje briyèvman rekòmandasyon sa yo avèk telespektatè Lavwadlamerik yo? Nou pap rezoud pwoblèm lan sèlman nan konfinman, fò n rezoud li tou de manyè ekonomik. Nou gen apeprè 52 mil ouvriye de faktori ki o chomaj, nou gen apeprè 200 mil travayè de peti komès, de peti, mwayèn e grann antrepriz ki pral o chomaj. Nou pwopoze ke sou baz sekirite sosyal, piske tout moun sa yo te kontribye a sistèm sekirite sosyal, OFATMA, ONA e ot, taks yo mas salaryal. Donk, apati de sa, jodi a, li lè, li tan, li enpòtan pou gouvènman an ofri moun sa yo yon chèk 10 mil goud chak mwa pandan 3 mwa, esperan ke disi la, n ap rezoud pwoblèm lan. Nou panse egalman ke genyen kantin skolè yo. Kantin skolè yo gen yon aspè ke yo te bay timoun yo ap manje e sa te ede anpil. Kòm lekòl yo fèmen, transfòme lekòl sa yo an sant de distribisyon de nouriti sèch. Pou pa fè rasanbleman, bay chak timoun, pa òd alfabetik, yon jou pou l vin chèche manje a. Menm si sa pran 15 jou, 22 jou, ou konnen w pa fè gwo rasanbleman pou distribye manje sa a. Finalman, du point de vue sanitaire, ankò yon fwa, n ap repete ke nou panse ke la stratégie de santé publique la plus acceptable pour Haïti, se kanpe transmisyon an. Pou kanpe transmisyon an, fò w mete dyagnostik la disponib tout kote. Donk, nou pwopoze pou ke n transfòme 10 lopital depatmantal yo e 30 opito kominotè yo an sant de dyagnostik atravè peyi a pou rapwoche kapasite dyagnostik la a popilasyon an. N ap tou fè entèvyou a la sè. Hein? Menm granpapa m, granpè m, ansyen ansyen de granmoun yo, m pa konn tande yo di bagay sa. M pa konn tande bagay sa. Gen lòt maladi, men pa sa yo. Ayè bagay sa yo pou jan m ap tande men y ap vini la men. Ou pa kwè nan kowonaviris la? Bon, mwen m poko jiskaprezan m poko janm ka fin kwè paske Bondye mete m sou de pye m la m ap vire m poko janm ka konnen. Bon, èske ou pa pè pou w pa pran ladan l? Pè pou m pran ladan l. Bon, kijan, ok, kisa m ka fè mwen menm pou m pa pran ladan l? Paske otorite yo di fò moun ret lakay yo, pa sòti, mwen mwen nan lari la. Ret lakay mwen. Kiyès k ap pot manje ban mwen? Y ap pot lajan ban mwen? Yo pa pot lajan ban mwen, yo pa pot manje ban mwen. Ou wè sa m di w la? E mwen k ap vin chèche 50 goud nan lari a menn pou m fonksyone, m bay madanm mwen, pitit mwen manje menn. E menn. Kowonaviris pa kowonaviris, nan lari. Oh, fò m nan lari a menn. Ou konprann? Chak ane, yo ap chanje lè. Men, sa sa itil nou? Yo pa menm ka bay kouran. W ap leve lè maten, nan fènwa. Yo voye w pou vòlè al fouye w. Epi swadizan ou bay seye a. Kowonaviris la, nèg ki nan pouvwa yo pou l ta touye tout. Sa sèlman m t ap di. E lè n gade lòt peyi gen estrikti, A ben lòt peyi yo, yo prepare. Yo prepare ou wè kowona fè sa, e si l te vin la? Enben nou menm ti malere, nou pa t ap rete nou ankò non. Nèg sa yo pa janm fè anyen, tout lajan genyen, lajan Petro Caribe, lajan CIRH, yo boule tout, yo pa fè anyen pou nou. E yo pou kowona ta touye. Si l t ap vin la, e lakay yo pou l ta vin avan, touye tout, lòt moun ta pran pouvwa. Nou serye wi menn. E yo pa gen anyen y ap regle la monchè. Ou pa yo fèmen peyi a? Yo fèmen li. Yo fèmen lekòl, yo fèmen sesi, yo fèmen sela. Epi tout magazen mwen ta fè yo tèt nèg. M pa ka jwenn anyen pou y achte. Magazen sa yo ta sipoze met kòd sou yo. E fò y arete, y arete manadjè, y arete. Wè byen kenbe. E Showbiz. Gon seri de magazen nan Petyonvil la, yo ta sipoze met kòd sou yo, sou moun sa yo. Pase y ap vann ou ekip ti sak diri 400 dola. W ap achte yon ti sak diri. Sa e mechanste. Moun yo ap monte yon seri de bagay, y ap di yo lavi a chè, lavi a chè. Poutan e pwòp gran nèg yo k ap souse malere yo. Fè tout moun pa ka manje. Tout moun ret lakay yo. Imajine w. Moun sa yo, yo ta sipoze met kòd sou yo. Mare yo pou sa y ap fè a. E mechanste l ye. Mezi y ap pran la yo se pou ka lite kont kowona, paske kowona gentan yo di nan peyi a la. Bon! Si kowona t ap vin la zanmi m, si l t ap vin la, li t ap kite nou? Ou pa Litali, si yo. M tande, m t ap gade konbyen moun ki mouri nan 2 jou, m pa sonje kantite a. Alò e nou menm la k pa gen okenn preparasyon. Nèg yo gon bann kabann kache, ou pa konn si se anba pon, ki kote kabann yo kache. Bon, si yon moun ta tonbe gen kowona, ki kote ki kote yo oryante w pou l ta ale? Ou pa konnen. Ou konprann? W ap gentan mouri. Nèg sa yo, e lakay yo pou kowona ta ale avan. Kowona mwen touye yo, paske yo pa itil anyen nan peyi a. Tout lajan k genyen. Yo depanse yo nan lòt lòbèy. Yo pa janm fè yon lopital serye. Kou yo gen yon tèt fè mal yo menm se vwaye yo vwaye. Kounye a la, se pou kowona ta vin sou yo pou moun wè ki kote, ki avyon y ap monte, ki kote, nan ki peyi yo prale. Mwen se sa sèlman m t ap di zanmi.